Pran yon ti tan nan men w pou n pale de dosye Masimadi a, paske gen anpil moun k ap mande m kisa m panse. Mwen vle adrese m a kretyen parèy mwen yo, sektè evanjelik lan, kèlkeswa relijyon w nan sektè a, advantis, batis, pannkotis, temwen Jewova, mòmon, kèlkeswa jan w kanpe nan sektè a, mwen salye w, mwen pral fè yon ti pale avèk ou an ami. Nou konnen m son moun ki trè fougueuse, men m ap fè yon jan pou m kenbe kalm mwen, paske m pa vle se brik pou fè w tande mesaj la, men m vle se konsyans, se deba n ap fè, se pale n ap pale. M swete ke w pran konsyans vrèman, m swete ke w konsidere sa m pral di yo. Premye feblès ke m wè nou menm kretyen nou gen lakay nou sou kesyon masi madi a. Nou vrèman radikal, ki se yon gwo pwoblèm. Levanjil pa ka pèmèt ou radikal. Ou pa ka vle wè yon masisi, yon madivin nan lari a pou se touye ou vle touye l. Levanjil pa ba w dwa sa a. Levanjil se yon levanjil damou, se yon levanjil de pè. Lè w ap bay moun nan levanjil li gen yon bagay, yon salopri ke l ladan l, ou gen yon jan pou ba l li. Ou gon fason, gon manyè de fè. Anpil fwa, nou kouri voye moute, n ap joure moun, n ap ki sesi, n ap ki sela. Sa a pa levanjil. Dezyèm bagay ke m vle di nou, se ke anpil kretyen konprann se masisi madivin sèlman k peche. Yo te mèt ap mastibe, yo te mèt ap manje moun, yo te mèt ap moute moun, yo te mèt ap pran moun moun, yo te mèt nan enfidelite, yo te mèt nan tout sòt de lòt imoralite. Depi w tande si yo pa masisi, yo pa madivin, sa vle di ke yo deja al nan syèl. Kite m di w nan gwo erè. Depi w ap pratike les œuvres de la chair, w ap bay manti sou moun, w ap fè tripotay, ou nan zen, ou nan tout kalite de se de bagay ki pa mache selon la volonté de Dieu, ou pa pral nan syèl. E masisi madivin nan, m di w sa deja, ou pa ka radikal avè l. Paske si Bondye chanje vi l, si Bondye rele l, e si l kite Bondye chanje l, m p ap ba w manti l ap sove. Menm si moun nan fè tout vi l nan masisi, nan madivin, depi Bondye rele l, li reponn a apèl la avèk konsyans, konviksyon, ebyen l ap deja sove. Ou menm ki pa t masisi, ki pa t madivin, depi w ret nan peche w ladann nan, ou pa repanti de li, pa gen sove pou ou. Twazyèm bagay, twazyèm bagay, n ap prale rapid. Se paske m wè sektè a, m wè anpil gwo lèt, anpil gwo chabak, chabrak k ap voye lèt ouvè a Jovenel Moïse. M felisite nou mesye gwo, lè gwo pastè, lè gwo moun, lè gwo palto. M felisite nou ke nou reyini tèt nou la a. Men nan reyinyon an sitou, m ap tande ke nou di ke nou reprezante majorite nasyon an. Pa manyen legliz, son moun manyen legliz l ap boule. M kontan ke nou konprann ke nou se majorite nasyon an. M konprann sa, m kontan sa. Paske m pral poze nou yon kesyon ki pral fè plis sans. Poukisa se kontr Masimadi sèlman ke nou konnen nou se majorite? Poukisa lè gen eleksyon, lè gen de bagay sosyal, lè gen de bagay politik, ekonomik k ap pale nan peyi a, nou pa konnen nou se majorite? Ban m refòmile l nan yon lòt sans pou nou. Alò, se pandan n ap goumen kont Masimadi a, nou konnen nou se majorite? An! Ou fyè pou di peyi sa gen 52 pousan kretyen ladan l epi li sal konsa l nan eta sa? Ou pa santi w wont? Ou pa santi ke nou reprezante plis moun, nou sektè evanjelik lan plis ke sektè k pa evanjelik la, epi se konsa n ye? Sa vle di limyè a plis ke tenèb la, epi se konsa n nan fatra, nou nan tout sa nou ye a la. Gon bagay ki pa mache wi mes frères et sœurs e ki anndan levanjil menm jan avèm. Gon bagay ki pa mache. Katriyèm bagay pou m fini avèk nou la. Katriyèm bagay, se m ap mande èske vrèman jan m wap aji a la wap goumen kont masimadi. An sektè evanjelik wap goumen kont masimadi. Epi m pa janm wè w fè gwo deba, w ap fè gwo kwazad, gwo 40 jou pou fè lòbèy pa w, pou fè afè pa w, pou fè ajannda pa w, men m pa janm wè w fè yon gwo chita pale sur l'homosexualité. M pa janm wè w fè gwo deba sou sa yo rele oryantasyon idantite seksyèl. Nou tout ap goumen youn kont lòt. Nou tout relijyon, chak relijyon di se yo k pi bon. Men m pa janm wè ke nou chita ansanm pou nou debat de bagay sansib. Pa egzanp, lomoseksyalite a. Lajan dola k ap moute a. Grangou a, mizè a. M pa janm wè ke nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon deba, pou nou adrese bagay yo, sitou masisi madivin, du point de vue émotionnel, du point de vue psychologique. Nou son sèl bagay ke nou konnen, masisi Sodòm e Gomò. Ah! Ou pa di lajenès se nan masisi jan m wè w la a? Epi m pa wè w pou yon pousantaj nan lajan legliz la pou sipòte lajenès. Lè yon jèn ap chante anndan legliz la, l gen talan, l gen tout bagay. Nou pa sipòte l, nou pa onore l. Nou kite l al deyò a, lè l rive nan djaz, yo di l fò l kare bò isit li pou yo met bagay anndan bagay li. Nou pa t vle l te fè l. Pandansetan li nan legliz la, nou p ap sipòte l. Èske nou pa panse si nou te fè travay nou nan sektè a, kòm pastè, kòm gwo moun, kòm gwo chabrak, si nou te met tèt nou ansanm, kòm relijyon ki di nou gen Kris anndan nou, t ap gen mwens masisi, mwens madivin. Nou pa panse sa? Antouka, m wè nou gen bon ide. Men la manyè ke m wè n ap fè l lan la, trè pa klasik. Li trè pa bon. Bat lestomak nou di, o wi, si w manyen legliz w ap boule. Gen tout legliz sa epi Ayiti nan eta sa a. Gen tout, ebyen, gen tout sektè sa la. An nou gen tout fòs sa epi nou pa al nan geto a, al mande lapè. Alò, kon se lit kont masisi madivin, nou gentan majorite. Men kon pou nou voye yon grenn reprezantan nan politik la kòm prezidan peyi a, kon pou nou voye yon moun nan tèt peyi a, nou pa vle fè sa, nou di yo wi, nou se nasyon eli, nou se pèp wayal, sasèdòs wayal. Se yon nasyon apa ke nou ye, epi kon se masi madi, nou pa apa ankò. Mesye, nou ipokrit anpil wi, fò m di nou sa wi. E si nou pa fòme nou, si nou pa chanje nou, si nou pa pran konsyans, n ap fè plis mal ke byen pandan nou panse se byen n ap fè. Aranje nou nan sektè evanjelik la, kèlkeswa relijyon an, kèlkeswa relijyon an, aranje w. Di m ki depatman nan legliz la pou m tcheke lòske m santi m gen feeling pou fanm. M santi kèk gon feeling k ap devlope nan mwen menm la wi. Ke a kiyès pou m pale anndan legliz la? Kèk relasyon m kraze la wi, m santi gon bagay, gon tenten k ap antre anndan m la, a kiyès pou, ki pastè pou m rele? Èske nou bay lajenès on ti sipò pou l pale avè nou, pou l di nou sa k anndan l? An rete fè kwazad, rete fè 40 jou sou Facebook, rete priye, se sa k lite kont masisi, kont madivin nan. M ap mande èske sa k nan men nou an se yon bib li ye tout bon mesye? Aranje nou tande mesye dam. Pran sans nou, itilize levanjil lan byen pou nou gon lòt nasyon. Pa sal kò nou tande. Fanm a la guitare vivanjelis.